Bonsoir tout moun e byenveni sou Nou Konekte. Jan nou konnen, Nou Konekte se yon emisyon edikativ ki kouvri sijè byennèt endividyèl e kolektif o nivo de sante fizik, mantal, espirityèl, emosyonèl. E madanm mwen, Béatrice, e mwen menm, Gilbert Gonzalez, nou se de coach de vie e nou trè kontan mennen pou nou aswè a 54èm edisyon Nou Konekte. E sijè aswè a pral yon sijè m panse ki byen enteresan, sepandan diferans lan se ke aswè a se Bea avè m sèlman ki la. Donk nou pral gen tout okazyon pou nou poze tout kalite kesyon e sa pral yon ti konvèsasyon ant Bea avèk mwen. E bon, pa ant nou menm sèlman, avèk nou menm tou, paske nou ta byen renmen gen patisipasyon tout moun k ap swiv Nou Konekte a aswè a. Alò, mwen te di Jibou ke nou ta pral fè yon meditasyon vers la fin, de préférence, pou kanalize tout enèji emisyon an vè kreyasyon de sa nou ta renmen kreye pou vi nou. Men, e gen de moun ki mande fè kanmenm yon ti egzèsis respirasyon de debi a pou n ka ankre e pou n ka santi nou mye pou n kòmanse emisyon sa. Donk, nou pral kanmenm fè yon ti egzèsis de respirasyon pou n ka kòmanse emisyon an. Alò, avan sa, m ap mansyone ke sijè emisyon aswè a, jan nou konnen, se kòman pou nou kreye yon fiti ki pozitif e ki enteresan pou tèt pa nou, meyè fiti ke nou kapab pou tèt pa nou, pou ane sa e ane k ap vini yo. Donk, nou pral pale de tout teknik, tout zouti pou reyalize sa, paske se yon bagay ki anfèt posib pou nou kreye, pou nou manifeste sa nou vle pou demen, pou tèt pa nou. Donk, se de sa ke nou pral pale, e efektivman, m pral bay Bea fè yon ti egzèsis tou kout avèk nou, paske kanmenm, de sa nou pral pale yo, alafen, l ap enpòtan ke nou fè yon ti koneksyon jisteman pou nou wè kòman n a mennen bagay sa yo vin jwenn nou. Donk, sa fè pati de zouti e teknik ke nou pral ansenye aswè a. Donk, Bea? Alò, m ap envite tout moun mete nou nan yon espas konfòtab e vreman mete nou alèz. E si nou santi ke nou gen yon pantalon ki twò sere, detache l. E chosi, nou mèt retire yo, nou mèt mete nou pye atè si nou vle, pye ankre e dans le sol. Donk, vreman, e m ap envite nou fèmen zye nou. E nou pral pran ti moman sa, se ti moman pa nou ki pral pèmèt nou rekonekte ak tèt pa nou. E si nou vle, nou ka mete yon men sou nivo kè nou, paske nou konnen men nou chaje magnetism, e n ap konekte ak enèji kè nou. Nou pral enspire pwofondeman. E nou pral ekspire. Nou pral enspire pwofondeman anouvo. E nou pral ekspire. E a chak ekspirasyon, n ap kite kò nou lage, n ap kite tansyon yo ale. N ap enspire pwofondeman anouvo. E n ap ekspire. N ap enspire pwofondeman anouvo. E n ap ekspire, n ap santi kò nou relax. E nou mèt pran ritm de respirasyon nòmal nou. Kounye a, nou pral prete atansyon a batman kè nou anba men nou. Kòman nou santi kè nou ap bat? Koute batman kè nou. Rantre an kominyon a batman kè nou. Kè sa ki ban nou lavi, ki pèmèt nou kontinye fonksyone chak jou. Ann pran yon ti moman gratitid pou n di kè sa mèsi dèske l avèk nou e ke l kontinye ap sipòte kò nou e kontinye ap mennen nou nan lavi sa. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E kounye a, mwen vle nou imajine, nou santi, nou vizyalize, nou pral konekte a Bondye, a linivè, a lenèji sous, kèlkeswa jan nou idantifye nou avèk li. E imajine ke nou gen yon bèl limyè sentiyant k ap desann nan tèt nou. Imajine limyè sa a kontinye ap desann, ilimine tout tèt nou, desann nan kou nou, nan zepòl nou, desann nan bra nou, e soti atravè men nou. N ap enspire pwofondeman, n ap ekspire, e n ap santi limyè sa a ap soti de gòj nou, l ap desann nan kè nou. Imajine kè nou, limyè sa a ap entansifye. Limyè ap soti nan do nou, devan kè nou, sou kote. Kontinye imajine bèl limyè sa a desann nan plexus solè nou, nan vant nou, nan do nou, nan hanch nou, nan dèyè nou. Imajine tout kò nou ilimine. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire e n ap voye bèl limyè sa a desann nan kwis nou, nan jenou nou, nan molèt nou, rive nan pye nou. N ap enspire pwofondeman anouvo. N ap ekspire. E n ap imajine tout kò nou nan bèl boul limyè sa a. E nou ka mande tèt nou ki koulè nou ta renmen boul limyè nou an ye. E premye koulè ki vin nan tèt nou, imajine nou nan bèl limyè sa a. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap imajine kounye a ke anba plant pye nou ap louvri, ap kite de bèl reyon limyè pase e ap desann jouk nan kè manman planèt la. E n ap imajine limyè sa a pral konekte a kè manman Gaya. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap imajine bèl limyè sa a ap remonte, remonte, remonte atravè pla pye nou, monte janm nou, monte kò nou, rive nan tèt nou e remonte jiske nan lè sye. E n ap otorize de bèl enèji sa, enèji kosmik divin nan a enèji terès la sikile nan kò nou. Menm jan anlè ke anba. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E nan kè nou, kote de bèl enèji sa yo kontre, m vle nou imajine kisa lanmou enkondisyonèl reprezante pou nou. Byennèt. E bay lanmou sa a, byennèt sa a, yon koulè ke n ap mete nan nivo kè nou. E n ap kite l rejayi e grandi atravè kè nou. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap kite bèl limyè sa a rekouvri toudabò katye nou, kay kote nou ye a. Imajine limyè sa a kontinye ap kouri e l ap rekouvri tout èt vivan, ke se swa plant, ke se swa zannimo, ke se swa moun ke li kontre. E nou mande ke limyè sa a pote chak moun li kontre, bay moun sa yo lanmou, bay moun sa yo limyè nan lavi yo jodi a. N ap enspire pwofondeman anouvo. N ap ekspire. E nou pral pran yon ti moman, menm moun ki aletranje yo, n ap voye limyè sa a sou Ayiti. E menm jan nou te fè l talè a, n ap mande ke limyè sa a manyen patikilyèman moun ki plis bezwen resevwa lanmou e ki plis bezwen resevwa limyè. Pou tout èt vivan sonje ke yo tout yo se pitit Bondye e ke yo tout, dan fen fon kè yo, yo gen limyè sa, yo gen lanmou sa, pou yo ka sonje ke l la. Pou yo ka pèmèt lanmou a limyè sa grandi nan kè yo. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap kontinye voye bèl lanmou sa sou tout planèt Tè a. Men imajine bèl koulè lanmou sa pral sou tout planèt la. Imajine bèl glòb terès sa ki ap sentiye de bèl koulè lanmou sa. N ap enspire pwofondeman anouvo. N ap ekspire. E n ap sonje ke nou menm tou, nou se lanmou. Nou menm tou, nou se limyè. N ap enspire anouvo. Ekspire e santi nou ap rilaks. An 4, nou pral louvri zye nou, nou pral santi nou bokou mye kavan. Nou pral santi nou byen, nou pral santi nou pare pou bèl emisyon sa a. 1, 2, a 4, nou pral louvri zye nou. Nou pral pare pou bèl emisyon sa a. 3 e 4. Lè nou pare, nou ta mèt tounen. Bon, ok. Ah, bon, m pa konn pou lòt, mwen, m anfòm la. Se te yon ti egzèsis ki te byen, byen, byen merite. E m remèsye Bea, m espere ke pou nou tout, kèlkeswa kote nou ye. Dayè, si nenpòt ki moun la kapab fè nou konnen de ki bò y ap koute nou, n ap trè kontan. Aswè a pral yon emisyon ki pral plis tankou yon jan de ti atelye. Nou pral gen ti travay nou pou nou fè. Donk, m ap tou di tout moun, pran plim, pran kreyon, pran papye, paske nou pral gen de ti nòt pou nou pran a sèten moman. Donk, li enpòtan ke nou genyen de kwa pou nou ekri. Menm jan si nou vle mete l sou telefòn nou tou, gen nan nou ki gen telefòn ki gen de nòt, se pa yon move bagay, nou kapab itilize nòt nan telefòn nou tou, sa pral enpòtan. Donk, kisa nou pral kouvri aswè a, se kesyon kòman pou nou manifeste, kòman pou nou prepare e kreye yon fiti ki pi bon fiti nou ta kapab vle pou tèt nou. Donk, sur ce point, gen plizyè bagay pou nou deja konnen e pou nou deja konprann, paske anpil moun gen dwa di tèt yo, kòman èske yon moun ou kapab kreye fiti ou, e, anfen, sitou meyè fiti ou, lè gen tèlman lòt bagay ki gen dwa ap enfliyanse w, ki pouvwa vreman ke nou genyen sou sa? Ebyen, m kwè ke li trè enpòtan pou nou konnen ke la reyalite, sè ke, anfèt, nou gen anpil pouvwa sou kisa ke n ap kreye nan vi nou. Sepandan, laplipa di tan, laplipa de nou, nou tèlman pri dan on trenten, on trentren e on, kòman m ta ka di, on woutin jounal ke nou vin petèt, oubyen petèt nou pa okouran tou, petèt ke nou pa pran tan pou nou aprann, oubyen petèt moun pa t janm te di nou kisa nou gen kòm pouvwa sou fiti nou, pou kreye egzakteman fiti ke nou ta renmen e k ap pi bon pou nou an. Donk, sur ce point, gon aspè enèjetik ke m kwè ke m ta renmen ke Bea eksplike nou, kòm kanmenm se yonn nan bagay ke li fè anpil nan pratik pa l, antan ke coach de vie intuitive, li trete anpil de aspè enèjetik. Donk, Alò, anvan m rantre nan aspè enèjetik la, sa m ta renmen di nou, lè nou pale de kreye vi nou e de pouvwa ke nou genyen sou vreman fè sètèn reyalite, fè konsyaman sètèn reyalite dan lavi nou. E souvan, moun yo panse ke yo ka enfliyanse lòt moun tou. Donk, se premye sa m ta pral di nou, se ke fò n konprann ke se yon travay inik ke l ye, e se yon travay endividyèl. Sètadi ke ou pa ka enfliyanse linivè pou ke se tèl moun ki renmen w, ki tonbe damou w, pou marye a tèl moun, etsetera. Oubyen ki pou chanje pou ou. Oubyen ke fò tèl moun pou chanje pou dan lavi mwen, oubyen ke fò timoun mwen tèl jan, tèl bagay. Non, li pa fèt konsa. Se yon travay ke w fè pou tèt ou ki pèmèt ou chanje mòd vibratwa ou, m pral pale de sa, e ki pèmèt ou atire sèten bagay lakay ou. Donk, sa m pral mande nou, lè nou vle kreye de chanjman oubyen nou vle kreye yon vi, yon mòd de vi pou nou, fò n toujou konnen, sonje ke se, sonje kisa nou vle resanti à l'intérieur de nous-mêmes. Ok? Paske nou mete nan tèt nou ke nou vle gen tèl machin oubyen tèl kay oubyen nou vle renmen a tèl nèg. Poukisa? Paske nan tèt nou, li pral pote yon satisfaksyon entrensèk ba nou, yon satisfaksyon entèn. Donk, se sa m pral mande nou, se vreman nou pral analize kisa nou vle pou tèt pa nou, reyèlman. Ok, ceci dit, nou se des êtres, avant tout, nou se des êtres énergétiques, nou se des êtres vibratoires. Sa sa vle di? Sa vle di ke nou gen yon siyati enèjetik reyèl. E m pa konn konbyen moun ki deja tande pale de ora yon moun. Ok? Ora yon moun, se, li parèt souvan an koulè, sa l ye, se pilsasyon, se siyati enèjetik yon moun, menm jan ke moun gen yon anprent dijital ki inik, ebyen nou gen de siyati enèjetik tou ki inik. E siyati enèjetik la, sa l ye, se de vibrasyon ke n ap emèt de l'intérieur. Alò, se trè enpòtan, paske gen anpil moun ki gen dwa ap tande sa epi yo di, ah, e ke ora, tout bann bagay sa yo, se bagay de mouvman espirityèl, etsetera. E anfèt, efektivman, lè moun pale de ora, kòm yo di, gen de moun ki ka wè ora, gen de moun ki pa ka wè ora, sa gen dwa gen yon nivo, petèt espirityèl ou nenpòt kisa ladan l. Pa kont, sa pou nou konnen, se ke enèji ke n ap emèt lan, vibrasyon n ap emèt lan, li menm, li mezirab, e jodi an, se de bagay ke lasyans reyisi mezire. Sa vle di ke, men m ap di nou ke nou tout, nou petèt fè dè eksperyans, kote ke, pa egzanp, nou gen dwa rantre dan yon sal, nou wè yon moun, oubyen dizon ke, pa egzanp, nou nan yon espas yon ti jan piti avèk yon moun e ke nou gen yon vye feeling, se kòmsi nou santi enèji moun nan, se pa yon enèji ke nou renmen. E li ban nou yon feeling dwòl. Gen de moun ke sa menm gen dwa ba yo chair de poule. Se sa ki siyati enèjetik lan. Donk, se yon bagay ke nou ka resanti. E bon, m pa konnen si Bea vle fè egzèsis lan, men ou gen yon ti egzèsis ke nou kapab fè ki trè senp, kote nou fwote men nou, epi apre yon ti moman, nou fè sa, e nou kapab santi enèji an kreye yon boul anndan men nou, tu vois. Donk, bon, se pou montre nou ke nou tout, nou gen enèji sa a, ke nou konsyan de li ou ke nou pa konsyan de li, ok? E menm Einstein te di ke, an rezime, ok, tout est énergie, tout vibre dans l'univers. E si w mete w sou bòn frekans enèjetik la, ok, ke ki an aliyman avèk sa w ta renmen reyalize dan lavi w, ebyen, pa gen lòt bagay ki ka fèt ke ou resevwa dan lavi w egzakteman sa ou mande a. Ok? M pa konn konbyen de nou tande deja pale de la loi de l'attraction. Ok? E, alò, moun ki sou, nou gen dwa leve men nou, men gen anpil moun ki pa toutafè konprann kisa ke la loi de l'attraction ye, yo mete nan tèt yo, ay, yo di m la, fè pratik la loi de l'attraction, ke m annik panse, imajine yon bagay ke m anvi genyen, epi l ap vin dan lavi mwen. Ok? E, men yo bliye ke se pa sa sèlman, ok? Gen, li, se yon bagay ki bokou, bokou pli pwofon. Bon, yon ti blag ki di, erezman, paske imajine w t ap reflechi a yon elefan, epi elefan just parèt sou w, l te gen dwa kraze w. Donk, la loi de l'attraction, heureusement, l'univers est un petit peu plus intelligent que nous. Donk, li vin bay yon delè entre, justement, sa nou ta kapab manifeste e sa k ap kapab vini efektivman. Ok. Alò, sa m te vle di nou, se ke, au fait, c'est, pour aller plus en profondeur, c'est la loi de résonance et c'est une loi vibratoire. Sa vle di, sa vle di ke w ap atire dan lavi w sa ou vibre. Ok? E m pa konn si nou konn sa, men talè a Gibou t ap di ke gen de bagay ki mezire syantifikman, e kounye a lasyans syantifikman, e m panse ke m te deja pale de sa nan youn nan emisyon m yo, gen doktè David Hawkins ki te mezire syantifikman emosyon moun e ki te montre ke emosyon yo te gen yon vibrasyon e yo te rive kalibre vibrasyon sa a. Donk sa montre nou ke lò nou panse, panse nou jenere de emosyon ki trè souvan lye a dè zeta dam pase. Poukisa? Paske trè souvan emosyon nou lye a de eksperyans, de twoma, de bagay, de memwa ke nou genyen e ki te deja la. E lè nou reviv yo a chak fwa atravè la panse, nou anplifye emosyon sa yo, san n pa rann nou kont de sa. Donk nou gen tout kalite emosyon ki ap travèse nou, nou se dè zèt imen, nou se dè zèt enèjetik, nou tout tan gen entèraksyon, e nou se dè zèt emosyonèl, nou tout tan gen de entèraksyon ak de lòt moun. Donk sa k vin rive, nou tout tan ap pase de yon emosyon a lòt, e sa se toutafè nòmal. Ok? Men, jan m t ap di nou talè a, nou se de zèt vibratwa. Donk, pou n ka atire de bagay dan lavi nou, fò n ka sou menm frekans enèjetik, fò n ka sou menm frekans vibratwa de sa nou vle atire a. E se pou sa n ap wè ke gen anpil quote ki di nou, mwen nik gade sa w ap viv dan lavi w, dan lavi w jodi a, se egzakteman reflè de sa w ap viv enteryèman. Ok, pouki? Wi, alò, non, se yon bagay ke anpil moun pa twò renmen tande, paske yo, anpil moun met nan tèt yo ke si, pa egzanp, y ap pase yon move moman, kòman yo ta fè, yo ta ka fè te rale sa sou tèt yo. Alò, pou retounen a sa Bea t ap di a, sa pou nou reyalize, se ke jan ke, pa egzanp, yon moun tankou Joe Dispenza di w, misye di ke malerezman, kòm nou toujou ap joje sa k ap rive nou nan vi nou pa rapò a eksperyans pase nou, ki sa k vin rive, se ke nou vin gen kòm referans tout eksperyans pase nou ki se memwa nou, ki se pase nou. E chak memwa, chak pase gen yon emosyon ki atache a li. Donk, an nou di ke yon moun gen anpil eksperyans pase ki petèt negativ, chak fwa ke li pral gen yon nouvèl eksperyans potansyèl nan vi l jodi a, li pral mezire l kont movèz eksperyans pase sa yo. Donk, an nou di ke se yon moun ki pase move, pa egzanp, an nou di se yon moun k ap chèche yon relasyon, epi kounye a li pase plizyè movèz eksperyans dan le pase, pwochen moun l ap rankontre a, li pral gen tandans mezire l pa rapò a eksperyans sa yo. Donk, kisa k rive, daprè sa ke Joe Dispenza eksplike w, se ke trè souvan, ou vin ap viv, malgre ke w ap viv yon vi kote w ap mache vers le futur, men anfèt, se vi pase w ke w kontinye ap viv tou lè jou. Donk, anfèt, kisa k pral rive? Misye di w ke li pa bezwen yon pwofèt pou l konnen kisa w pral manifeste demen kòm vi. Ou pral kontinye manifeste menm fiti ki se pase w la. Sètadi, menm sa k te rive w nan le pase, kòm w ap pase menm emosyon sa yo, donk w ap jenere menm vibrasyon sa yo. Donk li di w alavans ke si w vle konnen jodi an kisa yon moun ap pral genyen dan vi l, dan, pa konnen, dan 3 zan, dan 5 an, gade kisa ki emosyon dominant moun sa a jodi an, kisa ki, de kisa li pale konstamman, kisa ki dan chan emosyonèl li tout tan, e w ap konnen kisa l pral manifeste demen. Donk, jan Bea ap di an, si jodi an nou vle chanje sa, ebyen fò nou chanje paramèt sa yo an premye. Donk. Alò, pou n chanje paramèt sa yo an premye, premyèman, sa vin avèk yon desizyon. Fò n pran yon desizyon e ke nou vle gen yon chanjman. E si nou vle gen chanjman sa a, ebyen, gen quote unquote de sakrifis ki pou fèt. Sètadi ke gon travay ki pou fèt, se pa pa maji ke l ap rive. Gon pakèt moun ki konn ap di, mezanmi, tu es chanceuse toi-même, ou fèt ak kwaf, ceci, cela. Non, ebyen mwen travay pou li, mwen fè de aksyon konkrèt pou dirije lavi m nan direksyon ke mwen vle ke lavi m ale. Ok? E, donk, nou t ap pale ke sa, e, si w vle reyalize yon bagay nan lavi w, si w vle atire yon bagay, tout vini de vibrasyon. Men, jan m t ap esplike nou, nou gen tout sòt de emosyon ki pase e, atravè nou, e emosyon sa yo trè souvan jenere atravè de panse ke nou genyen. E ke se swa de bòn panse, ke se swa de movèz panse, yo emèt yon vibrasyon. E inivè, wòl de linivè, se de matche vibrasyon sa a pou nou. Ok? Donk, se pou sa ke youn nan premye bagay pou nou aprann fè konsyaman, se aprann chanje mòd de panse nou. M ap ba nou yon ti egzanp trè senp. La plupart d'entre nous, m sipoze nou ka rekonèt tèt nou, paske mwen menm, se te mwen menm an premye, gen dè zane de sa, m te plis ap fokis panse mwen sou sa m pa vle ke sou sa mwen vle nan lavi mwen. Ok? M pa konn si gen de moun ki ka rekonèt tèt yo, men sa se te mwen menm krache. Mwen te mete tout enèji m sou, e m ap ban nou ti egzanp trè senp, se mwen blije fè yon gwo chanjman sou mwen menm, lò m vin konprann jan sa fonksyone, paske manman m mouri de kansè, e pase mwen te wè tèt mwen an sante, ok, mwen te di tèt mwen, mwen pa vle mouri de kansè. Donk, kisa mwen t ap vibre, ok? Mwen t ap vibre maladi kansè, mwen pa vle sa, mwen pa vle sa, mwen pa vle sa. Linivè p ap fè diferans ant vle, pa vle, l ap fè relasyon avèk maladi. Se pou sa ke panse dominant lan. Panse dominant lan. Panse dominant lan, se kansè ke mwen pè. Donk, mwen t ap vibre pè kansè. Pase mwen vibre Béatrice an sante, mwen t ap vibre pè kansè. Ebyen, lò m vin reyalize sa, m blije fè yon travay kolosal sou tèt mwen pou mwen redirije panse m diferaman e pou m aprann tèt mwen wè m an sante, byen granmoun, ok, pou mwen kapab chanje siyati enèjetik sa. Donk, se yon bagay ki ka fèt. E Joe Dispenza, jisteman, dont Gilles t ap pale nou talè a, li geri tèt li konsa, paske l di w, si w ka rann kò w malad atravè panse w, ebyen, ou ka fè lenvès tou, ou ka geri tèt ou atravè sa tou. J'allais dire quelque chose. E sa ke m ap di, jisteman, se ke gon bagay pou nou, ke petèt nou pa t di o tou debi, se ke si m chita sou yon chèz jodi a, si nou gon òdinatè ke n ap sèvi jodi a, tout sa yo ki pa t egziste dans le passé, kòman yo fè egziste jodi a? Gon kreyatè ki kreye l, gen yon moun ki panse l e ke panse sa, li vin reyisi transfòme l an yon bagay fizik. Gen nan nou k ap gade nou la sou telefòn nou, gen nan nou k ap gade nou la sou konpyoutè. Imajine nou kantite de panse ki vini atravè de diferan moun pou vin reyalize bagay sa yo dans le physique. Ke se limyè ki limen lakay nou an, ke se entènèt n ap sèvi an, ke se chèz nou chita sou li an, oubyen seramik atè a, se yon moun ki panse l. Donk, lè nou reflechi l konsa, nou reflechi a de savan, nou reflechi a Steve Jobs ki kreye kesyon Apple, etsetera, nou konprann ke efektivman, moun sa yo, yo panse yon bagay e yo vin kreye l. Men, ce qui est très différent ase souvan avèk de moun konsa, se ke si pa egzanp nou li biyografi yon moun tankou Steve Jobs, etsetera, yo pral fè w konprann ke se yon moun, li pa t sèlman panse yon seri de bagay, li te viv li, se te yon pasyone ke l te ye. Pasyon an, kisa li, anfen, senbolize? Li senbolize emosyon, jisteman. Se yon moun ki te emosyonèl e pasyonèl pa rapò a sa l te gen nan tèt li ke l te vle bay vi an. Donk, ke se yon pent, ke se yon mizisyen, yo pral di w la plupart du temps ke se briskman yo santi l anndan yo epi yo transfòme l an yon pyès d'art, yon œuvre d'art. Ebyen, se menm jan, si nou santi nou trè fò pa rapò a yon bagay nan vi nou, malerezman, ke l pozitif, ke l negatif, nou gen de fortes chances ke l vin jwenn nou. Ok? E se la ke Béa eksplike pati enèjetik e vibrasyonèl la. E se pou sa ke anpil moun, pa egzanp, jan nou konnen, gen yon ekòl de panse ki di ke nou kapab resite des mantras pou nou chanje de seri de bagay nan vi nou. Bon, ekout, se yon fason de le dire. Sepandan, mantra a, l ap sèlman kòmanse pran kò, l ap sèlman kapab fè de chanjman reyèl nan vi nou, si nou vin kòmanse kwè nan sa n ap di an. Ce qui veut dire que li vin fè pati de kwayans nou e ke nou santi l ap sot de anndan nou. Ok? Donk, se pou sa ke mantra a bon pou yon moun ki just ap resite li, petèt ke li pa pral bay twòp rezilta, alò ke yon moun ki chak fwa l ap resite mantra li, li fè l soti de anndan l, petèt ke moun sa ap gen plis rezilta. Donk, se sa m te vle di. Trè byen, mèsi. Alò, pou m reprann, e mèsi Djibouk dèske w pale de panse a ki jenere emosyon yo, eksetera, e ki jenere kreyasyon an tou, paske fò n panse l anvan ke nou ka, si nou ka panse l, se yon bagay ke nou ka wè, e dan monn 3 dimansyon an, ok? Donk, sa pou nou konprann tou, se ke panse nou a emosyon nou kreye chan elektwomanyetik ou, ki se siyati de sa w ap vibre a lenstan menm, ok? E enfòmasyon sa yo, se de enfòmasyon ke nou emèt, ke nou voye, e l ap atire kou yon leman lòt bagay ki vibre nan menm frekans lan. Se kou yon radyo, ok? E nou kalibre sou yon chèn, ok? Ebyen, se moun ki sou menm chèn ke ou emèt lan, ki ka kalibre sou menm frekans la, ki ka koute w. Ok? Donk, tout, ofèt, w ap ka kominike avè l. W ap ka kominike avè l. E sa sèlman ase pou chanje e pou kreye, sètadi chak fwa ke w panse yon bagay e ke w vibre l, sa sèlman ase pou w chanje e siyati menm de kòman linivè ap vibre dan moman sa. Se osi pwisan ke sa. M toujou di ke si chak èt imen te wè kòman enèji kreyatris yo gen anndan yo a te pwisant, ok, Ayiti t ap chanje an de tan twa mouvman, nou t ap sezi wè kote n ta ka ye. Mentnan, gen yon bagay, alò, yon lòt moun ke m ap site, ke petèt gen nan nou ki tande pale de li, se Abraham Hicks. Abraham Hicks di nou ke chak panse ke nou vibre, alò m pa di chak panse nou panse, m di chak panse ke nou vibre, se kòmsi nou voye li, se kòmsi nou voye yon kòmann. Kounye a, kòmann sa a, li menm li rele l, nou mete l dan vortex la, sa vle di li di ke w mete l dan yon sant enèjetik, men pou l vin sou ou, pwoblèm ki genyen, se ke li ta ka vin sou ou imedyatman, men antan ke èt imen, pwoblèm nou, se ke nou gen tandans gen dè ezitasyon. Chak bagay ke nou panse, apre sa, nou, se kòmsi nou repanse atè, nou di, ah, kèl ide, alò pou m ta genyen loto, mande Dye padon. Oubyen ankò, ah, m ta bezwen chanje machin, ah, kote m pral jwenn kòb pou bagay sa? Alò ke ou fin reve machin ou te vle an, epi briskeman, ou di, ah, kot kòb sa pral soti? Paske kounye a, antan ke moun ki jisteman sèvi avèk mantal nou, nou pral gen tandans eseye wè kòman pou nou fè l. Alò ke la réalité est que fò nou konprann jan inivè lan mache, se ke m panse l, sa m pa bezwen reflechi, se kòman l pral rive. Se kite l vin bon mwen e fò m pasyan ke jisteman fò m kite l vini. E sa ke Abraham Hicks eksplike w, se ke malerezman, on panse pozitiv ki gen bokou plis fòs ke on panse negativ kapab vin ralanti paske w vin gen plizyè panse negativ oubyen dè ezitasyon, dè dout, etsetera, ki mete bagay sa yo on hold, jan yo di an. Donk, sa pou nou reflechi, se ke nou pral tande, pa egzanp, gen de moun ki di nou, ah, mwen menm, m pa koute nouvèl ankò. Jan Bea t ap di nou talè a, an nou di ke jodi an la a, on moun ou gen tandans pou gen de panse oubyen de vibrasyon negatif, oke? E pa rapò a, an nou di, vi w ann Ayiti oubyen vi w nan tèl peyi oubyen nenpòt kisa. Èske si n ap koute, alò, nou konn prensip radyo, televizyon, etsetera, kisa ki fè la une, kisa ki fè les grandes manchettes et la une des informations? Èske se, ah, entèl e entèl sot marye, oubyen èske se tèl moun sot sekouri yon ti chat, oubyen èske se plito, ah, yo sot tiye tèl moun, yo sot kidnape tèl moun? Se malerezman nouvèl yo, yo antreteni lakay nou de, anfen, on eta vibratwa, de panse, de memwa ki negativ e ki vin fè ke demen, pa egzanp, jisteman, si ou gen pou w sot lakay ou, oubyen nenpòt kisa, ou pral reflechi a souvni sa a, ki petèt yon souvni negatif e ki pral mentnan mennen w dan yon eta dam, yon vibrasyon ki petèt negatif. Donk, si w vle kreye yon fiti meyè, yon fiti pozitif, dan lekèl ka, èske si chak moman w ap reflechi a sa w te tande nan nouvèl la, li pral nan avantaj ou ou dezavantaj ou. Donk, se la ke n ap pale talè a de si yon moun vle fè de chanjman drastik dan fiti li, fò ke l kòmanse dan vi prezant li atravè de chwa de panse. Donk, sa vle di ke, e yonn nan bagay ke yo di w, se ke se pa senpleman ke fò w panse diferaman, ou pral vibre non pa sa w panse, men w pral vibre sa ou ye. Ce qui veut dire que ou pral vibre sa ke jodi an ou reyisi fè vini yon reyalite kourant de vi w. Donk, si jodi an, se sèlman nan tèt ou w ap di ke w ap panse pozitif, men ke nan tout jan w aji, w aji de manyè doutez, anfen, kote ke w toujou ap doute, ou pa fin kwè l, ou pral vibre de bagay ki p ap reyèlman petèt chanje, paske ou poko enkòpore chanjman de panse ki pou mennen yon vibrasyon nouvèl, ki pou mennen yon manifestasyon nouvèl. Ok? Alò, fò emosyon nou an aliyman avèk panse nou. Alò, yon lòt ti bagay mwen te vle ajoute, e li vin de Doktè Joe Dispenza, e se yon moun m apresye anpil, enòmeman. E si nou pa konnen l, m envite nou al rechèche l sou entènèt, sou YouTube, li chaje e meditasyon avèk kote l ap pale, li fè yon liv, jisteman, ke l rele Becoming Supernatural, jis pou aprann moun devlope e ce qui pou nou parèt super, des super power, men ki o fon, nou tout, nou tout nou gen abilite sa yo e nou tout nou ka devlope yo. Men yon bagay ki trè, trè enpòtan ke li esplike, anpil moun panse ke se de tèt nou sèlman pou sa vini. Paske lè nou panse, nou panse ke se nan tèt nou ke li soti. Men se pa sèlman nan tèt nou ke l soti, e li demontre tou, paske li kalibre, ke lè ou panse nan nivo kè w, e ke w kreye apati de kè w, chan mayetik, chan elektwomayetik lan 5000 fwa pli pwisan ke kèlkeswa jan l ta ka pwisan nan panse w. Ok? Donk, sa se yon lòt bagay m ap envite nou fè, lò nou vle kreye yon bagay, kreye l vrèman atravè kè nou. E lò nou kreye yon travay avèk kè nou, sa kè nou reprezante? Kè nou reprezante lanmou. Ok? Lanmou, les émotions. E kè lan se yon langaj inivèsèl, depi yon moun wè kè, se lanmou ke yo wè. E se vrèman amou, amou, amou reyèl. Ok? Donk, lè nou vle kreye yon bagay, ke se swa pou tèt nou, wi, nou gen dwa vle kreye yon bagay pou tèt nou. Paske sa se yon lòt bagay ki souvan anpeche nou reyalize sèten bagay. Nou gen yon guilty feeling, ok, ke nou pa merite tèl bagay, oubyen nou pa gen dwa tèl bagay, oubyen, e se nou ki bloke abondans lan, ok? L'univers est abondant. Genyen pou tout moun. Tout moun ap jwenn e y ap rejwenn e y ap re-rejwenn ankò. Ok? Donk, si w otorize louvri kè w pou genyen, sa w ap resevwa p ap retire anyen de sa yon lòt moun ap resevwa. Ok? Paske se youn nan blokaj mwen te genyen tou, se ke m panse, m te di kèt, e m te toujou ap panse a lòt moun anvan. Ok? Men m pa t janm vle panse a tèt mwen. Ebyen, nou gen dwa, fò n mete sa nan tèt nou, ke nou gen dwa resevwa tou. Paske linivè la, linivè abondan, linivè ap ba nou, wi, men fò n ka louvri kè nou pou nou resevwa. Paske si nou bloke nan tèt nou, nou mete nan tèt nou, a, m pa kwè m ap resevwa sa. A, m pa kwè m ap mete, ou, m santi m mal pou m ta. Ebyen, tou sa, se de blokaj ke nou kreye e nou soti tèt nou de frekans enèjetik ke nou vle kreye a pou n ka atire bagay sa yo nan lavi nou jodi a. Donk, si nou gen de kesyon, poze kesyon yo, m pral gade sou Facebook kounye a, e m ap kite Jibou pale, men an atandan, menm sou Wi, ke se sou Facebook, ke se sou Zoom, ke si nou gen de kesyon, se le moman. Alò, yonn nan bagay ke mwen vle mansyone nou, piske nou sot pale talè a de mantra, ok, ki se repetisyon de yon seri de pawòl, etsetera. Men sa revyen egalman a lapriyè. Gen anpil moun ki petèt k ap koute nou la, ke se de moun ki priye anpil, ok? E priyè la, se menm bagay. Tout lè fwa ke n ap priye e ke n ap priye de memwa, nou pral remake ke nou pa pral jwenn menm rezilta ke si nou mete kè nou dan sa n ap di an, si vrèman priyè lan sot de anndan nou. E mwen envite nou koute yon chèchè, ki se yon jewològ, antwopològ, etsetera, misye rele Gregg Braden, e misye fè plizyè videyo kote l ap pale, paske l al fè de rechèch o nivo de zansyen tèks, de tèks biblik, de tèks ansyen, ansyen, men ki ekri nan langaj orijinal yo, e kote ke misye di w ke li vin dekouvri ke gen de aspè ki petèt te mal tradui, kote y ap eksplike moun kòman pou yo priye, ke y ap eksplike moun jisteman fòk w ap viv sa w ap priye a. Donk se la menm choz, e li dekri kòman ke se emosyon an ki pral fè tout chanjman an. E jodi an, yo gen yon bagay ke yo mezire, se sa yo rele heart brain resonance. Se rezonans antre vibrasyon kè e vibrasyon sèvo, e lè w reyisi jwenn rezonans plito ke disonans, sètadi ke emosyon w vin an koyerans e emosyon w vin an alinyeman avèk panse w, sa vle di w kwè emosyonèlman a sa ke w ap panse a, ou vin gen yon emanasyon vibratwa ki ekstraòdinè. Donk, jisteman, se sa Béa t ap di. Dout ke nou konn genyen, pa egzanp, dizon ke jodi an la, yon moun ta deside atravè egzèsis aswè a ke li pral vize yon chanjman ase ekstraòdinè dan vi l pou lè pwochèn 3 ou 5 an, oubyen menm ane sa ou nenpòt kisa. Epi kounye an, li kòmanse ap ezite paske, ah, kisa entèl pral panse? Kisa intèl pral panse si vi m chanje drastikman? Kisa? Tout dout sa yo vin kreye jisteman yon disonans antre emosyon ke gen anndan an e panse de chanjman an. Donk, se rezonans lan ou vle, ou vle alinyeman. Donk, se trè enpòtan ke nou toujou eseye rete an alinyeman. Ce qui veut dire ke pafwa fò n fè travay sou tèt nou, paske sa Béa di w, lè Béa di w ke li gen tandans pou li panse a lòt moun anvan l panse a tèt li, se yon bagay ki pwofon anndan l. Sa vle di ke pou w chanje sa, li p ap fèt du jour au lendemain. Donk, ou oblije kòmanse pa des petits pas, ou oblije kòmanse pa des petites techniques, des petits outils pou w kapab rive jisteman a chanjman ki pral manifeste. Yo di w ke anpil moun souzestime sa yo kapab reyalize an 3 zan e yo surestime sa yo kapab fè an 10 zan. Donk, anfèt, trè souvan, lè n ap fè egzèsis sa yo, nou rekòmande moun reflechi sou 3 zan. Kisa yo ta renmen wè kòm chanjman nan vi yo dan 3 zan? E la plupart du tan, sa k rive, se ke se de bagay ki kòmanse chanje depi nan premyè ane, depi nan dezyèm ane. Donk, se la ke nou prale, men se pa san yon travay sou tèt nou, ok? Paske si ou vle gen yon chanjman nan vi w demen, ou pa ka imajine w ke w pral jwenn yon chanjman si ou pa chanje anyen nan vi aktyèl ou, tu vois? E m kwè se kiyès ki te di sa, ke ou pa kapab vle yon rezilta diferan si se menm fòmil yo w ap itilize a chak fwa. Einstein. Wi, sa, wi, misye di l yon lòt jan. Men, alò, sa m ta renmen ajoute tou, se ke nou vle kreye vi ke nou vle kreye a avèk des émotions élevées, pas des émotions de manque. Ok, donk se trè enpòtan paske ou vle kreye l pa pa rapò a sa w pa genyen dan lavi w, men pa rapò a sa w ta renmen genyen dan lavi w. Ok? E donk, fò n fè nyans sa, e sa mwen toujou fè e pou m aprann moun chanje mòd vibratwa yo, mwen di pa gen yon moun sou latè jodi a ki pa gen yon bagay ke l pa ka gen gratitid pou li. Ok, gratitid se yon bagay ki toujou ede nou chanje mòd vibratwa nou. Poukisa? Paske l fè nou reyalize ke menm si nou pa gen tou sa n ta renmen genyen dan lavi nou kounye a, men kanmenm nou gen de benediksyon dan lavi nou. Kè nou ap bat, nou leve maten an. Ok, nou gen yon jou de plis pou n viv. Nou wè lanati, nou wè le solèy, nou wè lalin. Ok? Donk, kèlkeswa bagay la, w ap toujou jwenn yon bagay dan lavi ou ke ou ka di mèsi pou li, ke w ka rekonesan pou li. E di mèsi a rekonesan, se pa di mèsi pou di mèsi, se vrèman rantre anndan ou menm e rekonèt, santi byennèt sa, santi rekonesans sa, santi gratitid sa ke genyen dan nivo kè w pou bagay sa. Ceci dit, Non, m ta pral di ke nou deside fè emisyon sa jisteman jodi a kòm premyè emisyon de lane 2022, paske nou di tèt nou ke trè souvan dan debi ane, se lè sa ke anpil moun dispoze pou yo fè de chanjman nan vi yo pou ke ane an vire diferaman, ok? Donk, m panse ke nou dan le bon état d'esprit pou sa, e se pou sa ke Bea avè m nou te di ke jodi an nou pral konsakre l a bay de zouti e bay de teknik, men li enpòtan ke tout moun konprann fondamantal la. Sètadi ke nou pral remake otou de nou ke gen de moun ki pral pratike petèt de bagay ke nou pral di aswè a, epi ki pral pi devan, pral gen de chanjman nan vi yo ase drastik oubyen de chanjman, kèlkeswa sa yo te mande an. Gen de lòt ke sa pa pral rive. E li enpòtan ke nou kapab mezire diferans lan, paske si ou remake yon moun chanje, gen anpil chans ke gen dwa gen de chanjman nan vi l demen. Si ou remake ke yon moun kontinye ap repete menm woutin nan, gen anpil chans ke li kontinye viv menm vi aktyèl la. Dezyèm. Lè nou kòmanse pran de ti chanjman, nou pa bezwen fè de chanjman brisk ki twò entans. Fò n ka bay kò nou tan dadaptasyon tou. Mwen menm, mwen fè dèzane ke m ap travay sou tèt mwen, e mwen m pral fè dèzane m ap kontinye travay sou tèt mwen. Ok? E yonn nan bagay ke Bea sot di talè a, ki trè enpòtan, se jisteman ke la plupart du temps, lè yon moun vle X, li gen tandans panse ke l pa vle Y. Donk, li trè, trè, trè enpòtan. M pral bay yon ti egzanp, si yon moun di ke li ta renmen viv dan yon lòt kay, ebyen, l pral kontinye reflechi, mezanmi, sa m ta bay pou m sot nan kay sa? Mezanmi, sa m ta bay pou m viv yon lòt kote? Men, anfèt, li p ap reflechi a ni lòt kay la, paske kay, an un sans, gen de lè, li pa ka vizyalize lòt kay la. Donk, yo di w nan de ka konsa, m pran egzanp sa, al vizite yon kay ke w ta renmen viv nan yon kay konsa. Epi kounye a, olye pou chak fwa w reflechi, m pa vle nan kay m ye jodi an, reflechi, ou, mezanmi, men kay m anvi an, oubyen men modèl kay m anvi an. M ap ban nou sa kòm egzanp, paske kèlkeswa ke w ap reflechi pou sante w, jan Bea t ap pale talè an, ke w ap reflechi pou sekirite versus ensekirite, ke w ap reflechi yon lòt peyi versus Ayiti, gen anpil bagay ke yon moun gen dwa reve pou demen e ke ou pa vle reve le contraire de sa w pa vle, anfen bon, se sa, ou pa vle reve a sa w pa vle, ou vle reve a sa w vle. Ok, pafwa se yon egzèsis, an palan li parèt senp, poutan dan la reyalite li pa osi senp. Tankou pa egzanp, yon moun ki ta renmen abondans, men ke se chak fwa bil li vini, ke l gen difikilte pou l peye bil li, ke l ap vibre sa yo rele karans, pandan ke l ta renmen wè abondans. Ok? Donk, se tout sa yo se kòm, tankou m ta di, se de resif. Ok? Donk, fò nou reflechi a yo, paske chak fwa ke yo gen dwa vini kòm reflèks, e m konnen abondans lan se yonn nan bagay ke anpil moun gen pwoblèm avèk li, jenere abondans, paske laplipa de moun gen tandans reflechi a pwoblèm finansye ke yo genyen, a karans ke yo gen nan vi yo, etsetera. Or, imajine w, si pou w gen abondans k ap vin jwenn ou, fò w ap vibre abondans. Ce qui veut dire, se tankou m ta di w fò w ta deja abondan pou w kapab abondan. Donk, anpil moun va di w, men se pa posib. Men la reyalite, se ke se la ke jisteman ou vin panse a gratitid. Si w ka reflechi a minimòm dabondans ke w genyen ki pèmèt ou fè fas a yon bil, menm si l te difisil, ebyen, vibrasyon sa diferant ke si ou di, ou, mezanmi, m rayi oblije peye tèl bagay, etsetera. Donk, m te jis vle fè ti, anfen, parantèz sa, anvan ke n antre plizoumwen dans le concret. Alò, m ap di de lòt bagay anvan nou rantre dans le concret ke m panse ki enpòtan, se ke linivè adore lè moun fè de bagay ki pou le bien-être de l'humanité. Donk, lè nou vle kreye de bagay ki pou le bien-être de l'humanité, ki pral ede de lòt moun, ki pral ede yon lòt kominote, ki ka ede a n'importe quoi, fanmi nou, ebyen, se konsi l akselere pwosesis la pou nou. lè nou vrèman nan mòd vibratwa sa e ke nou vle kreye yon bagay ki pral vrèman sèvi e vrèman kominote a. Donk, fò n kenbe sa nan tèt nou. Yon lòt bagay, se ke nou viv lavi nou atravè sans nou. Nou viv lavi atravè le toucher, atravè sa nou santi, sa nou resanti, sa nou wè, sa nou manyen, sa nou tande. Se konsa nou viv lavi nou e ke nou eksperimante e anviwònman nou. Ok? Donk, lè n ap vizyalize de bagay ke nou ta renmen genyen, fò nou ka vizyalize l avèk tout sans nou tou pou n ka vibre l de l'intérieur. Ok? Linivè, langaj linivè, se vibrasyon. Donk, pou nou ka vibre l, fò n ka viv li enteryèman. Nou viv li atravè panse nou. E nou viv li de tèl manyè ke li pa gen lòt chwa ke devenir une réalité. Ok? E m si nou deja imajine, si m di tout moun fèmen zye nou kounye a, imajine nou ke n ap pran yon sitwon, kenbe yon sitwon nan men nou, pran odè sitwon an. Kounye a, imajine ke n ap koupe sitwon an an de, n ap pije sitwon an sou lang nou, epi n ap wè jan li sur nan bouch nou. Konbyen dantre nou sekrete saliv nan bouch nou atravè imajinasyon nou? Èske n te gen yon sitwon vrèman nan bouch nou? Hein? E yon ti egzèsis senp konsa pou montre nou kisa nou ka deklanche kòm atravè la pensée et l'émotion. Donk, se menm bagay. Lè nou vle imajine sa nou vle kreye e dan lavi nou, nou pral imajine, nou pral mete tout sans nou an evidans. Nou pral viv moman sa. E m ap pran yon egzanp trè, trè konkrè. Ok, imajine ke nou ta renmen gen yon nouvo machin. Premyèman, poukisa nou ta renmen gen nouvo machin nan? Fò n poze tèt nou kesyon sa. Kisa sa pral rapòte nan lavi nou? Èske n ap ka rive pi bonè, e fè de kous, n ap ka al adwat, n ap ka al agoch? Fò n gade poukisa. Egzakteman. Fò n gade poukisa nou vle nouvo machin nan. Sa se 1. Dezyèmman, n ap vizyalize e n ap imajine nan tèt nou nouvo machin sa. N ap imajine nou k ap kondwi nouvo machin sa. N ap pran odè anndan machin nan. N ap wè tèt nou k ap chanje vitès. N ap wè tèt nou k ap kondwi machin nan. Ok? N ap tande son motè machin nan. Kòman n ap santi nou? N ap wè kiyès ki chita bò kote nou avèk nou nan machin nan, ki aktivite nou pral fè gras a machin sa a. Ok? Donk, n ap mete tout sans nou an evidans pou nou ka vibre sa tout bon, pou nou ka an aliyman avèk li. Donk, sa se te yon ti egzanp konkrè ke m te ba nou, paske nou tout nou konn kisa yon machin ye, e nou ka imajine l, ok? Egzak. E se pou sa ke li enpòtan ke nou eseye eksperimante la plupart du temps sa ke nou vle a. Donk, e si pa egzanp se yon, jisteman, yon machin, oubyen nenpòt ki lòt eksperyans, dizon ke jisteman nou ta renmen al, bagay ki trè popilè sèjousi, al viv yon lòt kote, ebyen, se ale pase yon ti moman kote sa a, oubyen ale wè kòman ke, se vre. Donk, la réalité est que w al fè eksperimantasyon an, e lè sa a ou mete tout sans ou ladan l. Donk, Oubyen nou ka imajine ke n ap byen viv ann Ayiti tou. Ok, se nou gen dwa imajine sa tou. Tout se des exemples. Donk, la imajine n ap viv dans la paix, dans la sécurité. Voilà. Donk, sa nou pral mande tout moun la, kounye an, kòm nou te mande o debi, nou bezwen yon bagay kote n ka pran nòt avèk. Ke se sou telefòn nou, ke se sou konpyoutè nou, ke se yon papye avèk yon plim, ok? Paske la, yonn nan aspè ki enpòtan, ki an jeneral pral fè yon diferans, se lè nou pral reflechi a des objectifs, ok? Jan nou te di pi bonè a, eseye reflechi sou de bagay nou panse ke nou ta byen renmen ki reyalize nan vi nou, dan yon delè de 3 zan, ok? An nou kòmanse avèk sa. Donk, ki se des objectifs ke Sa kapab des objectifs de physique. Mwen menm, m sonje an 2013, 2014, m te fè egzèsis sa kote ke m te mete des objectifs ke m te vle pou kò mwen. Sètadi m te di ke m te vle gen beaucoup plus rezistans, m te vle gen beaucoup plus, enfin, en termes de cardio, et cetera. M te vle gen yon kò ki pli mens e ki pli miskilè. Donk sa se yon bagay ke m te ekri e sante egalman. Mentnan, donk sa kapab sa, sa kapab ke non, ke nou ta renmen jisteman gen, m pa konnen, yon lòt nivo dabondans. Donk, la, an jeneral, li enpòtan ke nou reflechi an diferan kategori, ok? E de manyè, anfen, yonn nan bagay ke nou menm antanke coach nou ansenye, se separe yo an twa kategori, pa egzanp, ok? Twa kategori ke nou menm nou rekòmande, se kategori eksperyans, ok? Eksperyans yo, kisa yo ye? Se ki eksperyans nou ta renmen fè nan vi nou nan lè pwochèn 3 ane? Sa gen dwa vle di jisteman chanje kay, sa gen dwa vle di eksperimante pou gen yon nouvo machin, sa gen dwa eksperyans de vwayaj, e nenpòt ki. Eksperyans de fanmi, eksperyans relasyonèl, eksperyans de koup, eksperyans o nivo sante, sètadi kisa w ta renmen, kòman w ta renmen viv. Exact. E kisa w ta renmen viv. Donk, anviwònman w e tèt ou. Donk, kan n ap pale de eksperyans, se jisteman anviwònman fizik, tèt ou, anviwònman an tèm relasyonèl, etsetera. Ok? Donk, nou pral ekri yo rapidman, nenpòt ki sa k pase nan tèt ou, kòman. Chwazi twa bagay, plizoumwen, si posib. Twa, en, de, twa bagay ke nou ta renmen dans les prochaines 3 années ki ta chanje dan vi nou. E chwazi twa bagay ke nou plis, anfen, ki pi enpòtan pou nou. Mentnan, lè n ap chwazi bagay sa yo, eseye reflechi a poukisa yo enpòtan. Ok, donk, n a pral fè sa aprè, men pou lenstan, deja met nan tèt nou ke kòm, sonje byen, kòm se emosyon e vibrasyon ki pale avèk linivè, nou vle konnen vibrasyonèlman poukisa bagay sa yo enpòtan pou nou. Ok? Donk, kategori eksperyans, e m sipoze nou make twa bagay. Donk, si gen de kesyon, pa ezite, nenpòt kiyès ki ta renmen de kesyon ou de kòmantè, se le moman. E dezyèm kategori ke, an jeneral, ke nou rekòmande, se ke nou reflechi a kwasans pèsonèl. Sètadi, kisa, anfen, kwasans, wi, devlòpman, kwasans e devlòpman, kisa ke nou wè ke n ap oblije fè, ke n ap oblije aprann, ke n ap oblije chanje lakay nou pou ke nou kapab petèt gen yon seri de rezilta. An nou di, pa egzanp. Ki chanjman, talè Gilles t ap pale nou ke li enpòtan pou nou chanje woutin nou si nou vle gen yon lòt randman dan lavi nou. Ebyen, ki ti chanjman nou ta ka pote, ke se swa o nivo entelektyèl, ke se swa o nivo espirityèl, ke se swa o nivo konesans, konesans, bon, entelektyèl, se vre. Efektivman. Ok, ke se swa menm yon lòt lang, ke, pa egzanp, si w ta renmen vwayaje oubyen w ta renmen gen yon djòb nan tèl konpayi, fò w ka pale tèl lang. Kisa ke ou ta bezwen kòm zouti ki ta pèmèt ou grandi, ki ta pèmèt ou amelyore tèt ou, ki ta pèmèt ou gen eksperyans sa ke w ta renmen reyalize yo. An nou di yon moun, pa egzanp, an m ban nou yon egzanp, e lè nou te fè yon klas Ozetazini, te gen yon moun ki t ap reve pou l ta al grenpe mòn Kilimanjaro, li te vle nan tèt mòn Kilimanjaro. Men pou w kapab gen eksperyans sa a, fòk ou an sante, fòk fizik ou kapab pèmèt ou. Donk, kisa moun sa a te gen pou l fè? Fò l te devlope fizik li, fò l te aprann yon seri de teknik fizik pou l te kapab fè l. Donk, sa kapab rive ke nou menm, nou ta renmen jisteman fè yon eksperyans ki pral mande ke nou aprann petèt kòman pou nou fè tèl spò ou bon bagay konsa. Donk, dezyèm kategori an, se reflechi a twa bagay, de ou twa bagay ke nou vle kòm devlòpman pou tèt pa nou, kòm aprantisaj pou tèt pa nou, ki pral mennen nou a sa. Donk, an nou di ke gen nan nou ki ta renmen aprann medite, pa egzanp, paske nou panse ke sa pral pèmèt nou kalme tèt nou, oubyen se gen dwa yonn nan pratik, oubyen si nou panse ke se yon kesyon finansyè, ke nou gen des objectifs financiers, sa gen dwa vle di fò n edike tèt nou an finans. Donk, bagay sa yo, nou pral note yo, ok? E nou pral egalman note le fè ke nou dispoze pou nou envesti un petit peu dans ça, ok? Envesti tan ou envesti lajan, ok? Dènye kategori an. E, eskize m, tan se yon bagay ki trè enpòtan, ok? fò nou jwenn tan pou nou konsakre bay tèt nou, pou nou ka okipe tèt nou. Okipe tèt nou. Nou toujou konsakre, n ap bay tout bagay, tout moun tan, e nou bliye bay tèt nou tan sa. Ok? Ebyen, si nou vle chanje lavi nou, se premye bagay pou nou chanje, fò n bay tèt nou tan sa, non sèlman ke nou merite, men ke nou bezwen e ki nesesè pou amelyore kalite de vi nou. Ke se yon tan ou pran pou resouse, ke se yon tan pou pran pou lapriyè, pou medite, pou pale a yon zanmi, ok? Pale a zanmi an se yon bagay ki trè enpòtan, ok? Se kòmsi se yon terapi w ap fè. Men gen lè ou bezwen pale, ou bezwen moun koute w. Gen lè ou pa bezwen moun nan di w anyen, ou jis bezwen l koute w. Ok? Donk, se vrèman pran tan sa a e gade ki tan ke w ap konsakre chak jou a kwasans ou, a kwasans pèsonèl ou, ki ka pèmèt ou rive fè ti chanjman sa yo dan lavi w. E konsistans lan, ok, se li k ap pèmèt nou rive. Ok, e mwen di tout moun, se menm jan nou leve le maten e nou bwose dan nou, ok? M pa kwè nou konn fè 3 jou nou ret konsa, nou pa bwose dan nou, pa vre? Ebyen, se menm jan pou nou jwenn ti tan sa a pou nou okipe tèt nou, ke se swa pou nou medite, ke se swa pou nou antre an kominyon avèk Bondye, ke se swa pou nou fè yon bagay ki ap mennen ekilib sa a ke nou bezwen dan lavi nou. Alò, yon bagay, la, pa egzanp, gon moun ki sot fè yon kòmantè la, donk m ap tou pwofite pale de li. Gen plizyè metòd pou sa n ap fè a la. Gen metòd de fè yon lis. Mwen, pèsonèlman, m te toujou fè de lis, ok? E gen metòd de sa yo rele yon vision board, se yon, m pa konnen an fransè kòman m ta di sa, se yon tablo de vizyalizasyon. Ki fèt avèk de foto, de imaj. Exactement, de foto, de imaj. Donk, gen anpil moun ki vizyèl, donk yo vle kapab gen de imaj ki pral reflete sa yo genyen kòm vizyon e kòm rèv yo, ok? E donk gen diferan metodoloji. Sa ki enpòtan, ke se yon vision board, yon tablo de vizyalizasyon, ke se yon lis, sa ki enpòtan, se jisteman, premyèman, e se pou sa ke nou toujou rekòmande de kategori, pa egzanp la, nou deja gen yon premye kategori, nou deja gen dezyèm nan, e m pral, alò, nou di kategori poukwa? Paske kategori sa yo, se de kategori ki an jeneral, ki pral ramne nou a yon pati emosyonèl anndan nou, ok? Twazyèm kategori a, pa egzanp, m ap tou pale de li, se le kote, se le retour, se kisa nou ta renmen, kisa nou ta renmen kite kòm mak dans ce monde. An nou di ke nou ta atenn tou sa nou vle dan lavi, ebyen, kisa nou ta renmen kite kòm mak ke fanmi nou ap sonje nou pou li, ke zanmi nou ap sonje nou pou yon seri de lòt bagay, ke anviwònman pwòch nou, ke se nan biwo nou, nan travay ou nenpòt kisa, y ap sonje nou pou li, e ke menm peyi nou oubyen lemonn ap sonje nou pou li, ok? Men se pa sèlman sa, se trè sa wi, men gen yon pati tou ladan ki se kontribisyon tou. Egzak. Ki kontribisyon nou vle kite? Se pa sèlman ki mak, kisa nou fè, se kijan nou ka kontribye bay fanmi nou, bay kominote nou, bay peyi nou, bay lemonn. Se kisa nou ka, ke nou ka bay an retou. Egzak. Donk se tankou yon aspè, pa sosyal, men se yon aspè, se yon aspè un peu plus large, kote ke nou pa panse a tèt nou, n ap panse de manière plus large a kòman èske n ap kapab kontribye a un meilleur monde pratikman, ok? Ok, e moun ki ap panse kounye a, a l'instant yo, mezanmi, m pa gen tèl bagay pou tèt mwen, epi men Chibwa Béatrice ap di m fò m al bay lemonn, fò m al kontribye, fò m al bay fanmi, et cetera. Ebyen wi, c'est en donnant qu'on reçoit. Ok? Bon, se egalman de la. E fò gen ekilib nan tou sa w ap fè nan lavi a. Ok? Wi, w ap bay, men w ap bay lè w ka bay. M pa p voye moun al andete pou yo bay sa yo pa genyen an. De 1. De 2, trè souvan nou mete nan tèt nou ke lè n ap bay, fò n bay yon lajan oubyen fò n bay yon bagay fizik. Men nou ka bay de tan nou. Nou ka bay de konesans nou. Nou ka bay de lanmou ke n gen nan kè nou. E sa, li pa koute nou anyen. E li trè enpòtan ke nou reyalize, chak fwa ke reflèks nou se de panse ke, bon, m pa menm gen pou m pa ka, ke m pa ka bay, fò nou sonje vibrasyon n ap bay la, se yon vibrasyon de karans. Donk, li trè enpòtan ke nou eseye, okontrè, di, si m pa ka bay monetèman, ki lòt jan m kapab bay? E lè sa a, nou vin, okontrè, rale plis abondans sou nou, paske nou vin montre, anfen, nou montre tèt nou ke n ap toujou jwenn yon bagay pou n bay. Donk, nou, en un sens, nou enkòpore yon santiman dabondans, piske nou montre ke nou gen kont pou n gen pou tèt pa nou e pou n bay anplis de sa, kèlkeswa la metòd, jan Bea sot di nou. Donk, chwazi dan kategori sa a, kòman nou ta renmen kontribye, du plus petit ou du plus grand, kèlkeswa sa nou vle, ke se jodi an, ke se nan 3 zan, lè nou fin atenn gwo objektif nou yo, mete sa egalman, paske sonje byen ke n ap pale du futur, n ap pale de notre futur le meilleur. Men byen si, nou pral kòmanse enkòpore l ojodwi. Donk, mete dan lis nou yo de bagay, jan m te pale an, de 3 zan, oke? Donk, menm si se dan 3 zan ke nou panse ke n ap kapab fè kontribisyon sa yo, oubyen menm si se dan 10 zan, men kanmenm, mete yon lis de kontribisyon ke nou ta renmen pote a kominote nou, o mond an jeneral, oke? Donk, poukisa m mansyone sa m t ap di talè a, se paske jisteman, alò, anvan ke m bay Bea lapawòl, se paske jisteman, trè souvan lè yon moun fè yon lis ou yon vision board, sa k pral rive, se ke nou pral remake gen de bagay ki pral manifeste, gen de lòt ki p ap manifeste, oubyen gen de lòt k ap pran plis tan pou manifeste. Donk, nou pral pale un petit peu de ça, e nou pral kite Bea pale avan. Vas-y, Jérémy. Alò, non, sa m ap di jisteman, se ke se la ke li vin enpòtan, dan lis ke nou fè a, ke nou reflechi a aspè emosyonèl dèyè chak eleman ke nou liste, oke? Poze tèt nou kesyon a savwa, pou ki rezon èske, kisa sa pral chanje dan vi m si, pa egzanp, dizon ke nou mete yon machin. Enben, jan Bea t ap di pi bonè a, se pa senpleman machin nan pou nou reflechi. Fò nou egalman reflechi a kisa machin sa pral chanje nan vi nou, ki pral fè ke petèt ke jodi an, tanzantan, nou konn pran pàn, alò ke la, n ap kapab kondwi an tout konfyans ke pa gen afè pàn e ke m ka al kote m vle. Dizon ke, men aswè a, pa egzanp, gen lapli, machin mwen an trè souvan m patinen, alò ke machin ke m ap anvizaje a, pa gen patinen ladan l, m pral santi m plis an konfyans. Santiman sa a, li pral atache a machin nan. Donk, si yon moun ou fè yon vision board, si yon moun ou fè yon lis epi ou remake gen de bagay ki petèt pa t manifeste, fò nou poze tèt nou kesyon, èske nou te atache yon santiman a li? Èske nou te atache yon emosyon a li? Dezyèmman, èske nou pa t gen de dout ki te vin nan tèt nou, ki petèt ralanti veni bagay sa e ke petèt nou di, bon, e bon, menm si sa vini nan 10 an, se pa pwoblèm. Sa a se yon dout li ye. Donk, m te vle soulinye sa, piske gen yon kòmantè ki te fèt o sijè de tablo de vizyalizasyon e de yon seri de bagay ki te fèt e de bagay ki potko fèt. Yon lòt bagay ki enpòtan, se toujou mande tèt ou, tèl bagay ke w ta renmen mete sou vision board oubyen sou lis de but à réaliser pour les 3 prochaines années, ou et cetera. Se poukisa ou ta renmen genyen l? Paske si w poze tèt ou ti kesyon sa a sèlman, poukisa mwen ta renmen gen sa a nan lavi mwen? Jodi a, ou ka reyalize, ofèt, bagay sa a pa tèlman gen enpòtans, se pa yon bagay ke mwen bezwen an reyalite. Oke? Donk, e o nivo enèjetik, kote panse ou ale, kote vibrasyon ou ale, se la enèji ou ale pou kreye. E gen de lè pito ou mete enèji sa, enèji kreyatris sa, dan de lòt bagay ki gen plis valè ou ki ka ede w vanse pli lwen dan lavi a. Ok, donk se pou sa ke m ap envite nou toujou poze tèt nou kesyon, poukisa nou ta renmen gen tèl bagay? Poukisa nou ta renmen gen tèl kay? Poukisa nou ta renmen, e nan tout, e nan diferan aspè de lavi nou, ke se swa o pwen de vi sante, e, kòman on di fitness? Sante fizik. Sante fizik, e ke se swa o pwen de vi finans, ke se swa o pwen de vi karyè, ke se swa o pwen de vi fanmi, fò n panse a tout aspè sa yo lè n ap fè vision board oubyen lè nou vle reyalize, ok? Sante, karyè, fanmi, e relijyon, espirityèl, e kwa dòt? E, bon, karyè, e seksyalite. Bon, sa vle di, nan koup, vwayaj, oubyen vakans, nou wè, fò n enkli tout bagay sa yo ladan l tou. Ok. Alò, yonn nan egzanp ke nou renmen bay anpil, paske anpil moun k ap fè vision board oubyen k ap ekri lis, yo mete, e mwen menm, m ka di ke m te ladan l, ok, mete swa ganye o loto, swa milyon dola, oubyen bagay konsa. Ok? Alò, m vle di nou, kesyon lajan an, anpil moun pa reyalize ke lajan an se yon mwayen ke li ye pou atenn yon rezilta de yon bagay ke w vle. Lajan an li menm pa pral nesesèman vin avèk yon emosyon. Paske lajan an se yon enèji li ye pou tèt pa l. Donk, pa egzanp, an nou di jodi a yon moun di, m ta renmen genyen loto a. Ou poze tèt ou kesyon, poukisa ou ta renmen genyen loto a? Paske m ta renmen ke fanmi m viv an abondans. M ta renmen ke m gen tèl kay. M ta renmen. Donk, pito nou reflechi a tout sa ke lajan sa a ta ka mennen pou nou, pase pou nou mete sou vision board nou yon blòk lajan, yon lyas, oubyen nou mete yon tikè loto, oubyen ke nou ekri dan lis nou an, yon milyon dola, oubyen yon loto, etsetera. Ok, donk sa se yon egzanp de sa Bea t ap di an, kote ke ase souvan nou gen tandans. Sa pa vle di ke loto a p ap rive, non. Non, paske loto a gen dwa vin rive pou w fè sa w gen pou w fè a. Men ou menm lè w ap ekri, oubyen lè w ap vizyalize sa w ap vizyalize an, se pa loto a w ap vizyalize. W ap vizyalize rezilta sa w pral fè avè l lan ki se li menm ki nan kè w la. E apre sa, yon lòt bagay ke nou pa pale de li, nou bliye di sa, lè w ap ranpli twa kategori sa yo, eksperyans, kwasans e kontribisyon, ok? Lè w ap ranpli l, pa bay tèt ou limit. Wi. Pa bay tèt ou limit. Pa mande kòman l pral vini. Pa mande kòman l pral vini dan lavi w. Demandez et vous recevrez. Ayez la foi, ok? E pa chèche, e m pa ka di trike, men pa chèche konnen oubyen pa chèche enstore kijan pou tèl bagay vin jwenn ou. Just kite l vini. Ok? Just kite l vini e djòb ou, travay ou, se elve chan vibratwa ou, elve chan manyetik ou, elektwomanyetik ou, pou w an aliyman avèk sa w vle reyalize dan lavi de tous les jours. Kounye a, gen plizyè fason de faire. Sètènman, se travaye sur changer le mode de pensée, ok? Men lè w fè de bagay ke w renmen tou, ki jenere bonè lakay ou, se yon fason ekstwòdinè pou elve chan vibratwa ou. Alò, m si nou ka panse a 50 000 fason pou nou elve chan vibratwa nou, men sa ki vin nan tèt mwen toutswit ke m ka pataje avè nou, lè ou moun ri tout tan oubyen de bonne humeur, oubyen ak de moun ki de bonne humeur, lè w danse, ok, ou tande de mizik ke w renmen, ou souke kò w, w ap danse, ebyen ou ogmante chan vibratwa w. Lè w netwaye kay ou, lè lakay ou pwòp, lè w pa gen 50 000 bagay nan anviwònman an ki chanbade chan enèjetik la. Ok? Lè w fè kado de bagay. Ou netwaye, fò n netwaye, fò n bay, ok? E lòske Lè w rann sèvis. Lè w rann sèvis, ok? Lè w fè tout bagay sa yo ki jenere bonte dan kè nou e ki pèmèt ou santi w byen, ebyen tou sa se de bagay ki ogmante chan vibratwa. Lè w pran swen de tèt ou, lè w netwaye kò w, ok? Lòske ou lapriyè, lè w medite, ok? Tout sa se de bagay ki ogmante chan vibratwa w. Ok, donk se de. Yo di egalman ke dlo se yon bon bagay, pa egzanp, yon moun ou kapab, si ou pa, bon, an Ayiti ou gen chans, ou kapab al nan lanmè, ou kapab ale nan yon pisin, yon bagay konsa, si w nan yon kote ki frèt, ou kapab pran yon bengwa, oubyen menm yon douch, sètadi ke se de bagay yo di ki natirèlman gen tandans elve chan vibratwa. Lè w deyò, lè w dan lanati, lè w an kontak dirèk avèk lanati, pyebwa, ou mache pye atè, sou gazon, nan sab, ou benyen nan dlo rivyè, ou benyen nan dlo lanmè, tout sa se de bagay ki sipòte kò enèjetik ou e ki pèmèt ou ogmante chan vibratwa w. Donk se, e sa pèsòn pa ka fè l pou ou. Pèsòn. Se responsabilite pa w. E se ou ki pou pran responsabilite sa a, e ki pou fè yon kontra ak tèt ou, ke jodi a, mwen renmen tèt mwen ase pou mwen travay sou tèt mwen e pou m ogmante chan vibratwa mwen. Alò, nou gen yon bagay nou pa pale de li e ke m ap mansyone rapidman, paske gen anpil moun ki petèt vle manifeste yon moun nan vi yo, ok? E o debi, Bea te pale de sa, ke ou pa kapab chanje, ou pa kapab manifeste pou yon moun, ok? Se pou tèt ou sèlman. Donk, sa n ap di pa rapò a kesyon relasyon, se menm jan nou sot di pa rapò a kesyon lajan an, ok? Anfèt, yon moun pa ka reprezante yon bòn relasyon. Donk, si kounye an ou vle yon bòn relasyon e ke w ap note yon bagay, w ap fè yon vision board, se jisteman fò w eseye reflechi a kisa, ki endis ki genyen ki se pou ou menm yon endis de yon bòn relasyon. Ok? Donk, ou pral dèyè harmonie, donk petèt se harmonie dans le couple, ou pral, sètadi ke ou ap rechèche yon moun ki pral harmonieux avè w, ka pral kominike avè w, ka pral, e donk, w ap pral gade diferan bagay ki enpòtan pou ou dan yon relasyon e ou pral note aspè sa yo, si se sa w ap rechèche dan vi w. Paske anpil moun k ap rechèche de relasyon, pafwa se yon moun espesifik ke yo ta renmen gen yon relasyon a moun sa. Pati sa, li poko. Si moun sa pou ou e ke w an aliyman avè l, l ap rantre, l ap rantre nan lavi w. Men pa bloke tèt ou paske ou gen dwa rate de opòtinite ekstraòdinè, ok, paske w mete nan tèt ou se moun sa ke w vle, pansan ke se moun sa k ap pote tout sa ou bezwen. Ebyen, si ou louvri kè w e ke w mande tout sa Djibril sot di, ke ou ta renmen ka gen tèl eksperyans a moun sa, tèl lòt eksperyans, santi w tèl jan, fè tèl bagay a moun, vwayaje tèl kote a moun sa, tout sa w ta renmen fè a moun sa, fè timoun avè l adwat agoch, ok, san ke w pa mete lide w sou yon grenn moun, ebyen linivè, si se moun sa ki ka ba w tou sa, se li k ap vini. Si se pa li menm tou, sa k bon pou ou ap vini. E trè souvan, jisteman, dan bloke tèt nou sou, a monchè, se entèl ke m vle, entèl. Ebyen, nou rate de opòtinite. Oubyen nou pa wè yon bagay ki vin jwenn nou. Mentnan, jisteman, dènye aspè ki kanmenm trè enpòtan e ki nòt nou pran aswè a la yo, ok, li trè enpòtan ke nou kenbe yo, ok? Kèlkeswa kote li ye, li enpòtan ke nou mete l yon kote ke nou kapab bliye l, men ke jou nou sonje l, nou kapab tounen ladan l. Poukwa? Paske, anfèt, li trè enpòtan ke mwen menm m ap di nou ke chak fwa m regade yon seri de bagay ke m te mete nan lis 2014, 2015 mwen, jodi an, moun ke mwen ye a, m pa menm ka imajine m ke alepòk m te gen bezwen sa yo. Tèlman bagay yo vini jouktan yo vin tèlman fè pati de vi mwen jodi an ke m pa menm imajine m ke m te ka ekri sa dan yon lis alepòk, ok? Donk, men li yon bon temwanyaj de kòman ke efektivman teknik sa yo mache. Paske m ka di nou ke se pou mwen menm, ke se pou Bea, gen anpil chanjman enòm ki fèt dan vi nou, e se gras a de teknik e gras a de pratik ke nou vin mete dan tèt, dan vi nou. Ok? Donk, èske nou gen de kesyon pa rapò a sa nou diskite aswè a? Èske nou gen de kòmantè? Donk, si gen moun ki gen kesyon, kòmantè, se le moman. Apre sa, nou pral pase a yon ti egzèsis, jisteman, pou, jan di an, pou konsolide tout bagay. Bon, je ne comprends pas les questions sur Facebook. Ça, Alò, wi. Alò, o nivo de Facebook, gen lè ke, ba, yo pa, kesyon pa kontinye monte, nou pa twò si pou ki rezon. Nou pral gade vre isi an. Se pa grav. Antouka, ebyen, ok. Ebyen, si nou pa gen de kesyon, m sipoze ke tout bagay klè. Egzak. Tout moun. E nou pral mande chak moun chwazi youn pou chak kategori. Donk, pran plim nou, oubyen nenpòt kisa, fè yon ti sèk otou de li, si se sou computer ou nenpòt, make l an bold, chwazi youn. Menm si apre sa nou na travay sou lòt yo, men pou lenstan, chwazi youn dan chak kategori. Ok. E sa m pral fè avè nou, se yon egzèsis de vizyalizasyon. Men jan m te pale avè nou, nou vle vizyalize apati d'emosyon wot, nou pa vle vizyalize apati d'emosyon bas. Donk, nou pral kòmanse pa amour et compassion e nou pral nan gratitid, epi apre sa, nou pral vizyalize. M ap sote pati padon. Poukisa? Paske chak fwa nou pale de padon, gen de moun ki poko rive nan stad kote padon pa jenere de emosyon trè elve. Padon an pafwa jenere tout kalite emosyon kay moun, e se pa de emosyon de wot vibrasyon fòseman. Donk, se pou sa nou pral fè egzèsis sa avèk, nou pral kòmanse amour, compassion, gratitude, epi apre sa, mwen pral gide nou pou nou vizyalize ki eksperyans nou ta renmen genyen, e ki kwasans nou ta renmen genyen, e ki kontribisyon nou ta renmen fè. Ok? Donk, si nou pare, alò, nou konnen deja, paske nou fè ti egzèsis lan, nou deja ekri l. Donk, kounye a, nou pral fè egzèsis. Pral fè yon ti meditasyon. Alò, poukisa meditasyon an? Se ke jisteman, atravè la meditasyon, byen ke gen anpil moun ki fè de vision board e ki pa itilize meditasyon ditou, ok? Meditasyon an senpleman gen yon avantaj. Se ke li mete, li pèmèt nou fè sa m te pale pi bonè a, ki se koyerans kè e panse, ok? Koyerans emosyon e panse, donk, ki vin ba ou yon chan vibratwa ki bokou pli fò e ki pèmèt atire vè ou sa w bezwen yo pi vit, ki se, nou tout nou se de moun ki efisyan, nou pa gen tan pou n pèdi. Donk, si nou kapab jwenn yon teknik pou n al pi vit, li pi bon pou nou. Donk, nou menm, se pou sa ke nou rekòmande metòd de meditasyon. Sepandan, sa kapab rive ke nou fè l otreman tou, e sa kapab mache egalman. Si nou gen yon ti mizik zen lakay nou ke nou vle mete l pou akonpaye nou, nou mèt mete l. Malerezman, m p ap ka mete l pou nou, mwen menm. Donk, m ap envite nou fèmen zye nou, mete nou nan yon espas konfòtab. Nou pral enspire pwofondeman. Nou pral ekspire. Yon dezyèm fwa, n ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. Yon twazyèm fwa, n ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E ankò yon fwa, nou pral imajine ke nou pral konekte a Bondye, a lenèji sous, a linivè. E n ap imajine bèl reyon limyè sa a ki ap desann sou tèt nou, kontinye desann nan gòj nou, kontinye desann nan kè nou, nan vant nou, nan hanch nou. E n ap imajine limyè sa a ki ap desann nan janm nou, nan jenou nou, nan boulèt. Bèl limyè sa a desann jouk nan kè manman planèt lan, kè manman Gaya. E n ap sonje ke si nou vivan, si nou manje, si nou respire, si nou bwè, se gras a bèl planèt sa a. E n ap pran yon ti minit pou n di planèt lan mèsi. Mèsi pou tout sa l fè pou nou. Mèsi pou tout sa l ban nou. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap pèmèt bèl enèji manman Gaya sa a remonte, remonte, rantre anba pla pye nou, monte janm nou, monte tòs nou, monte tèt nou, e monte jisko sye. E n ap kite de bèl enèji sa yo sikile an nou, enèji terès la e enèji kosmik la. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E kounye a, nou pral imajine yon kote ke nou renmen ale, ki jenere santiman bonè, santiman lapè nan kè nou, santiman lanmou. Oubyen n gen dwa imajine yon moun ke n renmen anpil, imajine vizaj moun sa a devan nou. Men se sitou santiman sa a ke m ta renmen nou mete nan tèt nou, nan kè nou. E n ap bay santiman lanmou sa, santiman byennèt sa, santiman lapè sa yon koulè. E n ap mete koulè sa nan kè nou. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E pandan n ap benyen dan lanmou sa, dan lapè sa, dan byennèt sa, mwen vle nou panse a de moun otou de nou ke nou ta renmen konekte avèk yo. E jis imajine ke n ap voye lanmou sa ki vin de linivè, ki vin de Bondye, n ap voye lanmou sa bay moun sa yo. E nou ka gen yon entansyon pou moun sa yo. Mwen espere ke ou an bòn sante. Mwen espere ke ou kontinye pwospere. Kèlkeswa sa nou swete pou moun sa, n ap voye yon entansyon pou yo avèk lanmou, avèk konpasyon k ap sot de kè nou. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E kounye a, n ap voye menm lanmou sa, menm konpasyon sa, pou de moun ke nou pa rekonèt fòseman, men ke nou santi ki nan bezwen, ki bezwen lanmou, ki bezwen konpasyon nan lavi yo jodi a. E n ap emèt yon ti entansyon pou yo. Kèlkeswa entansyon ki vin nan tèt nou ou nan kè nou. Li ta mèt, mwen swete ke nou jwenn lanmou ak sipò nan lavi nou. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E kounye a, nou pral panse a gratitid, a rekonesans. E premye bagay, m vle nou panse a tèt nou. Kisa nou rekonesan pou tèt nou dan lavi nou jodi a? Imajine, vizyalize, santi pou kisa nou rekonesan. Nou pral panse a fanmi nou. Pou kisa nou rekonesan a fanmi nou, de fanmi nou? Nou pral panse a zanmi nou. Pou kisa nou rekonesan de zanmi nou? Kounye a, nou gen dwa panse a karyè nou, a travay nou, a peyi nou. Kisa nou genyen ke n ka rekonesan pou li dan lavi nou jodi a? N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E kounye a, nou pral santi, vizyalize, imajine, kèlkeswa jan li vin jwenn nou an, ki eksperyans nou ta renmen reyalize dan lavi nou pou les 3 prochaines années? Kòman nou ta renmen nou wè tèt nou? Nou ta renmen wè nou an koup oubyen nou ta renmen wè nou poukont nou? Si n an koup, ki jan de eksperyans ou ta renmen gen a patnè ou? Si w gen timoun, ki jan de eksperyans ou ta renmen gen ak timoun ou? Kisa w ta renmen fè avèk zanmi ou? Kòman w ta renmen wè tèt ou? Kòman w ta renmen wè tèt ou fizikman? Emosyonèlman? Kòman w wè karyè ou? Kòman w wè finans ou? Kisa w ta renmen fè pou detann ou? Ki kote w ta renmen vizite? E kèlkeswa lòt eksperyans ki vin nan tèt ou kounye a, otorize tèt ou viv eksperyans sa yo, sitou sa ki predomine a. Viv li, santi li, manyen li, wè li, vibre eksperyans sa a. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. Kòman nou ta renmen grandi? Kòman nou ta renmen evolye? Kòman nou ta renmen grandi, evolye espirityèlman, relijyezman? Kòman nou wè tèt nou dan 3 zan? Kisa nou ta renmen aprann? Kijan nou ta ka kontinye devlope kwasans pèsonèl nou? Pou nou ka reyalize tout bèl eksperyans nou sot imajine yo, kisa lòt pou nou ta ka fè? Kisa nou ta ka fè pou nou menteni sante fizik nou? Kisa nou ta ka fè pou nou menteni ou amelyore sante mantal nou, sante espirityèl nou, sante emosyonèl nou? Entelektyèlman, kisa nou ta renmen fè? Kiyès nou ta renmen ye ki ta ka sipòte nou, ki ta ka ede nou fè tout eksperyans sa yo? Ki jan de kou nou ta bezwen pran? N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E nou pral panse a kontribisyon. Kijan n ta ka kontribye? Dabò kontribye pou tèt ou, pou fanmi w, pou antouraj ou, pou peyi w, sosyete w, pou lemonn. Kisa w ta renmen fè ki ta ka fè moun rekonèt bonte w? Rekonèt ke w fè yon bagay pou limanite. E panse a bagay ki trè gran yo, menm jan a panse a bagay ki tou piti yo, kou yon souri ke w ka bay yon moun ki ka chanje jounen moun sa, chanje menm lavi l. N ap enspire pwofondeman anouvo. N ap ekspire. E kounye a, afen ke tout bèl bagay sa yo reyalize nan lavi nou, nou pral panse a sipò ke nou ka resevwa. Ke l ta mèt de tèt nou, de èt siprèm nou, de Bondye, de linivè, des archanges, jis wè ke nou sipòte e ke nou pa poukont nou pou n reyalize bèl bagay sa yo nan lavi nou an jodi a. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E m vle tou ke nou tounen panse a yon bagay ki mete lajwa dan kè nou. Ke chak fwa nou panse a li, li fè nou souri, li fè nou santi nou byen. E n ap di, Bondye, linivè, lenèji sous, mèsi. Mèsi pou tout bèl reyalizasyon sa yo k ap rantre nan lavi nou jodi a. E just louvri kè nou pou n ka resevwa. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E lè nou pare, n a louvri zye nou. Mèsi. Alò, m te wè lè a te yon ti jan rive, donk m akselere l yon ti kal, men sa ba nou yon ide kanmenm de kòman nou ka, ki ti egzèsis ke nou ka fè pou kont nou, pou nou ka jenere, kreye sa nou ta renmen. Manifeste, e m ap di nou, mwen menm pèsonèlman, vizyalizasyon kreyativ, ki se egzèsis nou sot fè a la, se yon bagay ke lè yo te pale m de li, m pa t konprann, se yon bagay ke m tande pale de li an 2012, 2013, e m te fè anpil rechèch sou li. E m ka di ke jodi an la, menm lefè ke nou gen, nou konekte, etsetera, se de manifestasyon de yon seri de bagay ke nou note au fur et à mesure des années, etsetera. E donk, m vrèman rekòmande nou pou nou eseye sa. E bon, gon moun ki mande, èske se nòmal pou gen de larm pandan meditasyon? Bon, ekout, se emosyon, e pa bliye ke se emosyon yo ki jeneratè d'enèji e de vibrasyon ki kapab pèmèt nou manifeste. Donk, e larm yo, se yon manifestasyon d'emosyon ke li ye, se yon manifestasyon fizik d'emosyon. Donk, m si ke sa vle di ke nivo emosyonèl ou te trè elve, donk, m kwè ke se yon bagay ki kapab trè pozitif. Donk, m pa konn si gen de lòt moun ki te gen yon eksperyans ke yo ta renmen pataje avan ke nou fèmen sesyon an. Yonn nan bagay ke m ap mansyone nou, se ke pou tout moun ki la, ki ta renmen kapab repete egzèsis sa a, E, ah non, mwen kwè m ap refè yon ti videyo pou nou, paske, de tout manyè, de tout manyè, si jamè nou vle kapab rekoute de pati de emisyon an, pa bliye ke nou gen chanèl YouTube nou, kote ke nou toujou upload tout emisyon nou yo, e sa, li pral upload au cours de semèn nan e de weekend nan. Donk, l ap disponib disi semèn pwochèn pou sûr. Donk, mwen envite tout moun ki poko fè sa, al abone nou a chanèl YouTube Nou Konekte, ok, de manyè aske nou kapab toujou genyen yon aksè a tout emisyon nou yo, e sa an patikilye. Alò, gon moun ki mande, èske vibrasyon ka ranje peyi nou? Ebyen, m ap di w wi, vibrasyon ka ranje lemonn. Dayè, planèt la, la planète Terre gen yon vibrasyon ke yo rele Schumann Resonance. Se pou montre w ke menm planèt la gen yon vibrasyon. E vibrasyon planèt la liye dirèkteman ak konsyans èt imen. Donk, pou nou ka rive chanje vibrasyon fizik yon kote, li tèlman liye ak konsyans èt imen an ke fò nou kòmanse pa chanje vibrasyon konsyans endividyèl. Donk, ki se youn nan bi Nou Konekte, se pou sa nou fè emisyon sa, pou byennèt pèsonèl, pou n ede e n akonpaye nou nan cheminman sa de ogmante frekans vibratwa nou, paske pi bon jan nou ka ede peyi a, se kòmanse pa ede tèt nou, pa kòmanse ogmante frekans vibratwa nou. E m pa pale de sa la, men lè yon moun ogmante chan vibratwa nou, si nou al gade sou entènèt kounye a, n ap wè, si nou Google Vibrational Frequency de Doktè David Hawkins, li montre byen emosyon yo e vibrasyon yo. E pa egzanp, lanmou vibre a 500. E yo di w ke lè yon moun vibre a frekans damou ki se 500, ebyen moun sa tounen kouwè yon antèn ki ap ede lòt yo, sa k poko leve yo, sa k poko ap emèt de vibrasyon pli elve, ap ede yo soutni enèji a pou elve chan vibratwa yo. Donk, vrèman, pi bon jan pou ede Ayiti, pou ede fanmi yo, se travay sou tèt pa w, ogmante frekans enèjetik pa w, pou ka ede, pou ka wè yon chanjman reyèl fizik. Alò, sa mennen nou a ti challenge la. Jibou, m kwè gen yon lòt challenge, men mwen menm challenge pa m lan, ok, se kisa nou ka fè pou ogmante frekans enèjetik nou? E nou pale de sa talè. Sètadi, pòte plis atansyon a eta dam nou, a emosyon ke nou travèse, e kisa nou ka fè pou n chanje frekans enèjetik sa a. Ok, nou pale de netwaye kay nou, nou pale de souri, nou pale de danse, nou pale de bon nitrisyon, gade sa w ap manje, èske w bwè ase dlo, kòman pou w okipe tèt ou, pou ka chanje mòd de frekans enèjetik ou. E se sa m ap envite nou fè apati de jodi a. E n ap reyalize, m ap fè sa depi dèzane, ok, se yon travay, kon yo di never ending. Se yon travay pèpetyèl ke ye, men plis ou fè l, plis l ap vin natirèlman. Ok? Men, donk se sa m ap envite nou fè, e sonje kreye apati de kè nou. Exact. Mwen menm pèsonèlman, sa m ta pral di nou, se ke dan pwochen 7 jou, 15 jou, etsetera, e ke nou kapab kenbe, se fè meditasyon sa a ke nou sot fè a, li disponib, nou kapab jwenn li sou YouTube, e nou konekte, ki rele La méditation en six phases, ke Béa te anrejistre gen deja pwobableman 1 an ou 2 de sa. E lòt sa nou te ekri kòm vizyon nou yo, n a pral enkòpore yo dan meditasyon. Ok, se yon meditasyon apeprè 20 minit, 23 minit, e ke mwen rekòmande nou pou nou fè jis avan nou dòmi oubyen jis lè nou fèk leve, paske nan moman sa yo, lespri nou pli kalm e nou gen yon meyè frekans ki pèmèt nou kapab mye, anfen, gen de meyè rezilta de meditasyon sa. Donk mwen menm, se sa m ap bay kòm challenge, paske sonje ke nou gen de objektif de 3 zan e mwens. Donk, bay objektif sa yo tout chans yo pou yo rive, ok, atravè omwen on semèn ou de, de meditasyon an sis faz ki se jisteman meditasyon par ekselans ki pèmèt, anfen, vizyalizasyon kreyativ. Ok? Donk, sa se challenge pa m. Donk, mwen di tout moun on gwo mèsi e sonje al abone nou sou paj Nou Konekte sou YouTube. Mèsi anpil dèske n te la avèk nou aswè a. Alò, m voye anpil lanmou pou nou tout ki te la, anpil limyè, e m trè kontan dèske n te la avèk nou e ke n rete jiska lafen, menm si nou vrèman ale overtime aswè a. Donk, vrèman, mèsi anpil. E nou swete nou anpil siksè avèk vizyon nou, avèk rèv nou yo, ok? Wi, m swete vrèman ke tout rèv nou reyalize. Mèsi anpil. Mèsi tout moun, bòn sware e bòn ane.